Ou renmen Zen Katye? Sipòte Zen Katye. Zen Katye se pa m. Zen Katye se pa w. Mezanmi wo, jan peyi a vin enpratikab la, m te gen kèk anvlòp la, kèk lèt la m te vle voye nan pwovens, bon m pwofite al nan biwo lapòs la pou m wè si m a voye yo pa lapòs. Paske m wè si se pou pran machin pou m t al pote bagay sa yo nan pwovens, bagay sa yo p ap janm rive nan pwovens, paske kapital la separe de tout rès peyi a. Mezanmi, m pa konn kilè bagay sa ap jwenn yon bout, paske sitiyasyon sa twò grav atò. Pa depi tann dat non m gen lèt sa yo nan men m anndan lakay mwen pou m pote nan pwovens, m pa fouti ale, chak tan m ale nan estasyon an, pa janm gen machin ki vle fè wout sa ditou. Mezanmi wo, gade sitiyasyon peyi m! Apa peyi a divize an miyèt mòso? Si y ap separe li, ke yo separe li yo fini! Chak a manje pòsyon pa yo. Ou pa ka di m pou w ap viv nan yon peyi, kounye a, nò pa ka rankontre a lwès, lwès pa ka rankontre a sid, sid pa ka rankontre a sidès, sidès pa ka rankontre a nip. Ki gagòt sa k tonbe nan peyi sa a? Pa depi tann dat non m gen lèt sa yo pou m al bay. Men kounye a, yo fè 2 mwa lakay mwen, m pa fouti ka jwenn machin pou m pote yo al nan pwovens. Kisa yo vle regle a peyi sa menm? Alòske, se te yon pwojè ke n te genyen pou n te reyalize, men dat la prèske ekspire sou mwen. Mezanmi wo! Kounye a oblije se pa lapòs kounye a pou m al peye kòb mwen pou m kapab voye lèt sa yo ale. Ou wè eta peyi a? Bonswa wi madam. Mwen gen kèk lèt la wi ke m te bezwen voye ale pou kèk òganizasyon popilè ki nan pwovens. Mwen gen youn pou Nò, mwen gen youn pou Latibonit, mwen gen youn pou Sidès, mwen gen youn pou Grandans, mwen gen youn pou Nip. Sa k pral nan Nò a, m ap voye l pou Ti Pyèwo. Li rete bò kot kay beton ki gen de etaj la. Sa k pral Latibonit lan, m ap voye l pou Ti Tòti. Li rete nan yon kay wouj anfas gwo pye kowosòl la. Sa k pral nan Sidès la, m ap voye l pou Alfredo, kay li anfas kawotchoumann nan. Sa k pral nan Grandans lan, m ap voye l pou Polo, devan lakay li a gen twa gwo pye veritab. Sa k pral nan Nip lan, m ap voye l pou Tèt Siwo, devan lakay li a gen yon gwo ti vwati wouj ki an pàn ak yon gwo pil sab dèyè l. He he, gade de koze mesye! Enben ti zanmi pa mwen, ou gen tout lèt sa yo pou voye nan pwovens? Enben w nan pwoblèm wi. Pase kite m eksplike w non. Lapòs nan peyi isit, se pou kapital la sèlman l egziste. E se pa tout kote nan kapital la non. Pase gen kote w ka antre, gen kote n pa ka antre. Ou konprann sa? Dezyèmman, menm nan kapital la, gen kote k gen adrès, gen kote k pa gen adrès. Enben se menm pwoblèm adrès sa a ki gen nan pwovens tou. Non sèlman pa gen wout pou n ta pase pou n t al pote yo ale pou ou, e dezyèmman, adrès yo, nou p ap ka jwenn yo jan w bay yo a. Dayè, ou gen rezon ki fè ke se konsa w bay yo, paske ki kote nan pwovens ki gen adrès? Woy fout, mezanmi, enben m pran nan menm cho a la tou wi, paske lèt pa m yo se nan pwovens wi m ta pral voye yo ale tou. Gad di simagri moun tonbe nan yon peyi. Enben, mezanmi kite m poze nou ti kesyon. Se si menm lèt sa yo se te Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, Chili m t ap voye yo ale, èske yo t ap ka ale? Di m non. Enben zanmi pa m, se kounye a m tande w ap pale. Talè a w potko janm kòmanse pale non. Paske w t ap pale m de pwovens. De ki lakyèl de pwovens? Pou majorite kay nan kapital la pa gen adrès, se kay pwovens ki ta gen adrès. Nan ki peyi? Pa nan peyi sa a? Non, non. Si se nan peyi kote w di yo, se nòmal, lèt la ap rive byen vit, paske chak moun ki rete nan peyi sa yo rete nan yon kay ki byen idantifye. Adrès yo a genyen nimewo kay la. Si se nan apatman li gen nimewo apatman an tou. Li genyen non ri a. Li genyen non pwovens, eta oubyen depatman kote moun nan rete a. Aprè sa li gen zip kòd zòn nan tou. Se fasil pou lèt la rive jwenn moun sa a. E l ap rive jwenn li dirèkteman kote ke w voye l la. Enben kisa dirijan nou yo menm ap fout regle nan peyi sa a? Te kwè m tande se gwo politisyen yo ye. Yo gen gwo pati politik yo. Yo se senatè, yo se depite, yo se minis, yo se prezidan. Enben moun sa yo menm yo pa konn anyen ditou? Kilè y ap fwenk ranje peyi sa a? Si yo pa kapab, ke yo bay lòt moun chans pou ranje peyi a? O o! Gade de tenten moun ap viv nan yon peyi mesye. Enben, tande non, se pa sou mwen non pou w vin enève madam. Se yon ti djòb wi m ap fè pou m ka jwenn kòb pou m pran swen fanmi m. cheri, tande non. Gen de medam ki sot nan biwo a la ki panse ke yo ka vin enève sou mwen, paske yo te bezwen voye lèt al nan pwovens, ou konnen adrès pwovens yo pa bon. Mwen pa ka ba yo sèvis la. Se pa de move non medam yo pa move. Gen youn menm ki menm arive poze m kesyon, èske si te lòt bò li t ap voye lèt yo, èske nou pa t ap ka ba yo sèvis la? M oblije ba li verite a, m di wi, paske lòt bò gen adrès. Se peyi pa bò isit ki pa gen adrès. Ah, men tande non cheri, ou pa bezwen deranje pou sa. Nou nan biwo a la nou ansanm n ap fonksyone epi n ap fè ti kòb nou. Ou panse se nou menm ki ka rive chanje peyi a? Sa w wè dirijan peyi sa bay peyi a regle pou yo? Ah patwon cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M dakò avè w. Yo panse yo ka vin deranje nou la? Tande non cheri, ki kote w ap mennen m aswè a lè n fin travay? M pa t anvi antre bonè lakay la aswè a non, sa w panse? Lè w fin travay cheri, pase nan biwo a kote m. Mèsi patwon cheri, m ap aranje m pou m kapab fini byen vit jodi a. Ou konnen Sisèt, tout tan m toujou ap poze tèt mwen kesyon wi. Kòman fè dirijan nou yo fè sanwont konsa? Apa se yon pakèt enkonpetan yo ye? Ou imajine tout lasent jounen y ap vwayaje pou y al nan reyinyon lòt bò. Men m ap poze tèt mwen kesyon kisa moun sa yo jwenn pou yo di? On peyi pa gen limyè, pa gen sinyalizasyon sou wout yo, pa gen adrès nan kay yo, kisa w wè ki egziste nan peyi sa a ki pou ta fè l yon peyi tout bon? Epi w konn sa k pi rèd la Sisèt, tout lasent jounen y ap vante tèt yo ke yo se gran politisyen. Gran politisyen de what, lòske w pa ka bay rezilta? Ou konn sa k fè m pi tris, Cholin? Se lè m wè pèp la jiskaprezan se yo menm y ap swiv kòm lidè. Pèp la poko janm ka konprann ke se lòbèy y ap fè nan peyi a, ke yo pa gen okenn pwojè vre pou peyi a, ke yo pa renmen peyi a, ke se kòb y ap fè sou tèt pèp la pou y al byen mennen nan peyi etranje. Se sa k fè m pi tris la wi. Hey hey! Kite pawòl pran kantik pitit. Apa m tande blan an kòmanse koupe viza yo tou. Ni yo menm ni fanmi yo. Se pou yo vin chita la nan peyi fatra a, pou yo vin gaspiye kòb yo a ansanm avèk tout fanmi yo. Cholino, m te tande nouvèl sa tou wi. Franchman kè m te kòmanse kontan. Men lè m gade m wè menm politisyen sa yo ki ap toupizi pèp la depi byen lontan an, yo itilize pèp la ankò pou yo fè l pran lari, pou yo fè l rele aba desizyon blan an. Epi pou wè, gen anpil ladan yo ki pran lari a vre wi. Yo pa janm wè si politisyen yo se nan fènwa ke y ap mete yo. Pèp sa genlè nan dòmi toujou wi. M ta swete ke yon bon jou, yo pase men nan je yo pou yo reveye, pou yo kapab wè klè. Oh, men chofè taksi a Sisèt. Hey taksi, rete pou nou! Nou pral avè w! Mesye, nou prale bò kot ti biwo leta k kraze lòt bò a ki gen pi gwo pil fatra devan l lan, se la n prale. Ban m adrès la klè, madam. Nan ki ri? Ki nimewo? W ap fè tou dwat mesye, epi w ap vire agoch, li gen yon pye mango fransik devan l. A, chache gen adrès, madam, ou poko gen adrès. Lè w gen adrès ou a rele m. Ou wè Sisèt, ou wè? Men bagay la wi, men sa n ap pale a wi. Mèsi Leta peyi m. Ebyen ann ale non Cholin, n ap oblije pran l apye, l ap fin ta. Ala mizè pou nou menm pèp. Cholin, se pa ti fè m mal pye m ap fè m mal la non. Ou imajine nou oblije bat tout wout sa a pye, jis paske nou pa gen adrès? Sa k pi rèd la nou pèdi tout yon jounen pou n al poste lèt yo, lèt yo pa ka ale paske pa gen adrès. Kounye a w ap di nan peyi sa gen Leta? Aswè a la, genlè lage m lage kò m sou kabann nan se dòmi m ap tou dòmi, tèlman m fatige. Franchman Sisèt, ou pa fouti pi fatige pase m. Se mwen k ka di w nan ki eta pye m ye la a, aprè tout wout sa m sot bat la a. On dirè ke se nan tout bagay wi Leta sa a pa egziste. Genlè Leta bliye tout sa k bon yo pou l fè tout sa k pa bon yo. Men, jou va jou vyen. Ou mèt di sa fò Cholin, menm si m ta mouri, menm se foumi a vin ban m nouvèl. N ap di ou mèsi anpil paske ou te gade Zen Katye. Si ou renmen videyo nou yo, tanpri, abòne. Lè ou fin abòne, like videyo nou yo epi pataje yo. Sa ap fè kè nou kontan anpil. Mèsi paske ou te gade Zen Katye. Babay!